It's VKC Fashion, baby. Ok! Kòman nou ye guys? Se VKC Fashion, modèl jenès lan. Tande guys, mwen gen yon mesaj espesyal pou m vin pase la. Tande. Nou konnen VKC Fashion te fèmen pòt li pou yon mwa paske li te wè l ke l nesesè pou ke li gen yon pi gwo store, yon pi gwo lokal, paske lè ke moun yo vini, tèlman kliyan yo anpil, fanatik yo anpil, yo pa vrèman gen kote pou yo layite kò yo, kote ke m te ye an. Men se sa ki fè ke mwen te fèmen pòt mwen pou yon mwa, epi pou mwen ouvri yon pi bèl lokal, pi bèl espas. So, samdi 25 janvye, guys, n ap tann nou, pòt nou ap ouvè a 10 è pou 8 è. Adrès lan se 200 Westgate Drive, Brockton, anndan mall Brockton nan. Kou w parèt anndan mall la, kèlkeswa pati ke w antre an, si w an sekirite oubyen nenpòt lòt moun ki anndan mall la, ou ka mande kote VKC Fashion Shop lan ye, w ap wè l. E m si ke w ap gentan wè kote tout moun prale paske se nou l ye lan moman an. Guys, m ap tann nou tout vin sipòte VKC Fashion. Sipòte VKC Fashion, se sipòte lajenès, se sipòte tout sa ki pozitif lan kominote nou an. M ap tann ou. Ou menm, ou ka pa vin achte premye jou an, men kanmenm, ou vin gade, ou vin sipòte VKC Fashion. M ap tann nou tout samdi 25 janvye a 10 è pou 8 è di swa. Ok, m ap tann nou. E si nou bezwen yon bagay tou, nou ka moute sou website la ki se www.vkcfashionshop.com. Mèsi. VKC sa w wè la, se ou. Se ou menm menm ki kreye m. Mwen la pou m ban nou sèvis. Thank you. It's VKC Fashion, baby.